mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje. Mwen renmen nou anpil mes amours. Mèsi pou sipò nou. Nan videyo jodi a, m pral montre nou kòman mwen prepare kibi. Bezwen ble, ok. Ble m nan, mwen te triye l, ok. Mwen te triye l, mwen lave l, epi mwen mete l tranpe nan 6 è aprè midi. Nan demen maten, lè m leve, m chanje dlo a ladan l. Aprè sa, mwen kite l tranpe toujou. E pou kèlke jou, kantite tan ou vle. Konsa tou ou ka moulen ble a, ok, ki ap pi fasil pou ou. Ble a ap vin parèt pi mou tou, ok. Epi nou byen wè, paske tan yon ti jan, ok, la mwen genyen vyann moulen. Epi sa se fas lan ke mwen genyen pou m kapab mete anndan kibi a, ok. Ou kapab mete nenpòt vyann ke w vle. Ok, mwen gen yon vyann bèf ke mwen bouyi, mwen kite l byen bouyi, apre sa mwen jis rache l. Se li menm ke mwen pral itilize pou m mete anndan. Epi la mwen gen poud lay avèk zonyon seche, mwen gen pèsi seche, mwen gen pwav, mwen gen sèl. Ok, se tout sa yo ke mwen pral itilize. Mete lay nan vyann sa, ok, nan vyann moulen sa, mwen te gentan kraze lay mete ladan. Nou konnen mwen renmen ti lay mwen, sa fè mwen te kraze lay mete ladan. Si w pa renmen lay la, ou pa oblije mete l, paske li pa yon obligasyon. Ok, epi pou m te prepare fas la, mwen pa itilize lwil. Si toutfwa w ap fè l, ou te ka fè l san lwil, li t ap pi bon pou ou toujou, paske pa bliye se fri ou pral fri l, ou pral ogmante pil lwil nan kibi a. Ok, mwen te jis itilize bè, zonyon, pwavron, epi m te fè fas la. Ok, melanje vyann mwen an avèk ble a. Ok, mwen melanje yo ansanm. Ok, lè m fin byen melanje vyann nan avèk ble a, m ap ajoute poud lay lan avèk zonyon an. M ap mete yon ti sèl, paske li poko gen sèl ditou. Mete yon ti pwav, yon ti pèsi seche. Yo ankò. M te bliye montre nou ke mwen gen piman. M ap ajoute yon ti piman pike ladan. Ok? M p ap fè l pike non, men kanmenm m ap ajoute yon ti piman ladan jis pou kapab gen gou piman kibi a. Ok? M ap jis ouvri. Ok? Kote pou m mete vyann nan. Ok? La mwen fin ouvri l. Kounye a m ap pran yon ti fas. Mwen mete ladan. Ok? Kounye a la m ap fèmen l. Ou fèmen l jan ou vle. Fason k fè w plezi. Ok? Ou fè l fòm ke ou vle. Ok? Mwen menm se fòm sa ke mwen abitye fè l. Ok? Kote parèt. Ok? Se konsa ke mwen abitye fè l. Gen moun ki konn pase farin nan yo tou, men mwen menm mwen pa mete farin. Ok? Ou ka toujou mete farin, men mwen menm m pa abitye fè l avèk farin. M pran menm kantite an. Ok? Mwen ouvri l. M konnen gen moun k ap di kote gan m, ok, m pa renmen itilize gan. Depi men m pwòp, m fè afè m avèk men m. Ok, mwen pas. Apre sa ke mwen fèmen l. Fèmen yo. Ok. An fè yon lòt avè nou. Ok, ou wè, mwen ouvri l plizyè fason. Mwen mete fas. Ok, kounye a la mwen fèmen. Ok, kounye a mwen ap ba l fòm ke m vle an. Ou kapab fè l tou won tou si w vle. Ok, mes amours. Men sa ke mwen gentan fè yo. Ok. Mwen mete chodyè m cho. Ok, m ap vide lwil. Ok, lè w ap fè kibi, bat pou mete yon kantite lwil pou kibi an kouvri, paske sa enpòtan lè kibi ap fri pou asire w ke kibi an byen kwit e pa mete l nan lwil ki cho. Ok, se sa fè m pa fè pa m yo twò gwo, paske m p ap mete twòp, twòp lwil, ok, men lwil ke mwen mete a. M p ap mete twòp, twòp lwil, paske lè m fin itilize l, mwen p ap reitilize l ankò, m ap jete l. Ok, nou kapab remake la, mwen fin fè kibi yo. Ok, lwil lan cho, kounye a la m ap eseye mete. Mete pou l sote. Ok. Wè, lwil lan pa twò cho, konsa tou l pa frèt. Ok. Lwil lan kouvri tout kibi m yo. Sa ka pa fri. Ok, nou wè? M pa konnen si la m ap vire kibi yo. Ok. Nou vire yo, nou kapab wè jan yo sòti vrèman bèl. Yo santi bon e m konnen yo gou tou, menm si m poko goute. M konnen yo gou paske m mete tout bagay a mezi. M panse yo gou. Mes amours, nou kapab wè jan kibi yo sòti vrèman bèl. Ok, kounye a m ap etire yo. Mwen jis mete yon asyèt, mwen mete yon papye ladan l. Epi m ap etire yo mete pou l kapab pran enpe lwil. M panse yo kwit paske m ba yo ase tan pou yo fri nan lwil lan. Ok, mes amours. Mete sa yo. Ok, mes amours, mwen montre nou kòman premye pati an fin fri. M panse n ap wè talè. Ret branche. Mes amours, men rezilta kibi m nan, ok, nou kapab wè jan l parèt vrèman bèl. Li sòti nòmal san ke yo pa ouvri. Li vrèman bèl, li santi bon, li gou tou. Ok, mes amours, mwen gentan goute, mwen wè li gou, kòm mwen te pwomèt nou ke l ap gou, mwen wè l vrèman gou. Ok, mes amours, se konsa kibi m nan sòti. Se te ti videyo sa m te pote pou nou, mes amours. Si n te renmen l, pa bliye abòne avèk chanèl la, like, kòmante, di sa nou panse silvouplè. Pataje silvouplè, mes amours. Mwen renmen nou anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye.